Mwen salye ou menm k ap tande m nan moman sa e mwen di w byenvni sou chanèl lan. Si se premye fwa w ap patisipe avèk nou, non pa m se Loutchi. Jodi a, nou pral fè yon ti pale sou attitude de reconnaissance. Kote ke nou pral li pasaj sa, Lik, chapit 17, vèsè 11 a vèsè 19. Se yon istwa ki pale nou de 10 nèg ki te gen lalèp. Pandan Jezi t ap vwayaje, li t ap sòti an Samari pou l ale Galile, te genyen 10 nèg ki te gen lèp. E ke, pandan li sou wout lan, 10 nèg sa yo, y ap rele byen fò pandan ke Jezi te byen lwen, paske nou konnen ke lè yon moun gen lèp, li pa ka fè pati de sosyete an, paske moun sa yo, yo repidye yo pou yo pa kontamine lòt moun, e ke nan epòk sa, nan kontèks sa, nan epòk la, yo te panse depi yon moun gen lèp, se paske ou te fè yon peche ki tèlman gran e ke Bondye voye yon chatiman sou ou. Se sa k fè moun sa yo, yo te konsidere yo tankou moun ki enpi, yo te ekspilse yo de sosyete an, kèlkeswa ou te jwif, kèlkeswa ou te grèk, kèlkeswa ou se yon moun ki pa t kwè. Se yon kontèks kote ke tout moun vini genyen menm valè. Depi w gen lèp, kèlkeswa moun ou te ye, ou te rich, ou te pòv, ou vin tonbe nan menm kategori an. E ke la, nou wè kòmsi te gen 10 mesye ki te gen lèp. Men nan 10 mesye sa yo, se te yon melanj de kilti, de ras, paske nou jwenn Samariten ladan yo, nou te jwenn Jwif ladan yo tou. E ke lè Jezi tande ke moun sa yo ap rele l, y ap mande li èd, y ap mande l pou yo geri l, li apwoche de yo, li di yo pou yo ale jwenn gran prèt lan oubyen gran chèf lan, pou yo ka fè gran chèf lan wè yo. Poukisa l te fè sa? Paske nan epòk sa, nou ka wè sa nan Levitik, se sòf gran prèt lan ki te genyen dwa pou l te di ke, oke, mwen konsidere ou ke ou s on moun ki pwòp kounye an, ou ka retounen vin viv nan mitan tout lòt moun. Oke? E ke pandan yo sou wout lan, yo prale jwenn gran prèt lan, Labib di nou ke yo geri. E gen youn ki deside retounen vin di Jezi mèsi paske li te geri l. Paske si yon moun geri de lèp, se te yon gwo bagay ke l te ye. Paske non sèlman li te yon bagay ki fizik, se yon gwo soulajman fizik li te ye, men li te yon soulajman emosyonèl. Paske si w te gen lèp, ou pa ta ka viv prè fanmi w, ou te kòmsi ou te izole de fanmi w, ou te izole de sosyete an, e ke nou konnen ke nou pa fèt, Bondye pa kreye nou pou n ap viv pou kont nou, pou n ap viv elwanye de lòt moun. Bondye te kreye nou pou nou viv an kominote, e ke si w te ka swanye de lèp, sa vle di se te yon gwo soulajman li te ye pou w. E ke mesye sa vin retounen vin pou l di Jezi mèsi. Labib rakonte nou ke li lage kò l nan pye Jezi e ke li kòmanse ap bay Bondye glwa. E ke rive nan yon moman Jezi, nou te ka di Jezi, li pa fache non, men li santi kòmsi sa nwi l, li di, men se pa 10 moun ke mwen te geri, poukisa se yon sèl moun ki retounen? E sa k pi di lan, moun ki te tounen an, se te yon Samariten. M pa konn si nou sonje istwa semèn pase an, m ap mete li anlè an pou nou. Si nou sonje istwa sa, kote ke Samariten yo, yo te konsidere Samariten yo tankou etranje, paske yo pa t yon ras pur, yo se te yon ras ki melanje, yo se yon ras kòmsi Jwif yo pa t vrèman konsidere, oke? E ke Jezi di, poukisa se yon sèl moun ki tounen, e ke sèl moun ki tounen an, li se yon etranje? E ke Jezi di li konsa ke ou mèt leve, ou mèt ale, fwa ou geri ou. Nou ka li pasaj sa a, nou wè kòmsi se yon bagay ki vrèman sipèfisyèl, li pa trè tèlman gon pil bagay pou nou rakonte avè l, men se yon pasaj, lè w kòmanse etidye l, se yon pasaj ki vrèman, vrèman pwofond, se yon pasaj ki gen anpil enstriksyon ladan l, yon pasaj kote ke w ka aprann anpil bagay de li e ke pou grandi espirityèlman. Rekonesans pa sèlman yon bagay ke paran w oubyen sosyete w enkilke w, kòmsi se pa sèlman yon fòmalite nou te ka di kote ke yo aprann nou depi n tou piti pou nou di bonjou, bonswa, si nou pa salye vwazen an li ka pote plent pou nou, li fè granmoun nou kale nou, kote ke yo aprann nou di silvouplè, oubyen yo aprann nou di ekskize oubyen padon, oubyen di mèsi. Non. Di mèsi oubyen gen rekonesans, se pa sèlman fòmalite nou te ka di, se yon stil de vi li ye, se yon bagay ki biblik. Kote ke w ap aprann gen rekonesans anvè lòt moun, anvè zanmi w, anvè fanmi w, anvè paran w, e sitou anvè Bondye. Nou wè ke mesye an ki wè ke pandan ke li nan wout lan li geri, li vini pou li di Li vin bay Bondye glwa, li vin di Jezi mèsi paske l te geri l. E toutolon de Labib lan, sitou nan Nouvo Testaman, nou ka wè anpil kote, kote ke yo pale de remèsiman. Nan fen videyo, m ap mete vèsè yo pou nou, oke. Nou wè ke anpil kote, plis ke 5 kote, kote ke Jezi, li menm, li di Papa a mèsi. Nou ka wè sa, gen yon pasaj ke m vrèman renmen, ki se istwa lè Jezi t ap resisite Laza lan, anvan ke li leve li, li di, li leve tèt li anlè, li di, Papa, ke mwen di w mèsi, paske ou konnen ke ou toujou tande mwen. Se yon bagay ki tèlman bèl, yon atitid de gratitid. E se yon bagay kòmsi nou ta sipoze aprann de sa pou nou viv li. Pafwa nou panse ke depi yon bagay pa nan 10 kòmandman an, sa vle di ke nou pa sipoze aplike l nan vi nou. Men non, tout sa ki nan Bib lan, chak fraz ki nan Bib lan, chak paragraf gen yon bagay nouvo ke nou ka aprann, ke nou ka aplike nan vi nou. Kòman priyè w te ka chanje lè w kòmanse viv yon vi de gratitid? Kòman ke priyè w te ka egzose plis lè w kòmanse viv yon vi de gratitid? Ou pase plis tan w lè w ap priye ap mande, oubyen ou pase plis tan lè w ap priye ap fè lwanj pou Bondye, ap di l mèsi? Paske lè yon moun pa konn eritaj li nan Bondye, li pase plis tan l ap mande. E se pa nenpòt mande l ap mande, nou te ka di l ap mande charite. Jezi vini mouri pou chak grenn moun sou tè an, ni sa k fèt deja yo ki mouri, ni sa ki poko fèt yo, gen plis de 2000 ans de cela. Sa vle di ke tout sa nou te ka nesesite, Bondye ba nou li deja. Lè ke ou pa konnen eritaj ou nan Bondye, ou pase tout vi w ap mande charite. Pandansetan, ou gen yon eritaj ki tèlman gran k ap tann ou. Sa w panse si w kòmanse remèsye Bondye pou sitiyasyon kote ke ou ye jodi an, paske l pral chanje l, ke w ap plenyen nan tèt Bondye? Sa w panse si w kòmanse di Bondye, mèsi paske m konnen lè m priye ou toujou tande m e ke nan sitiyasyon m ye kounye an, m konnen kanmenm w ap chanje sa, m konnen chanjman an wout, mwen beni non w pou sa, mwen di w mèsi paske sitiyasyon sa ap chanje trè byento. Eseye fè sa pou wè. Se yon defi ke m ba ou, paske mwen menm yon moman nan vi m mwen te kòmanse ap chanje priyè mwen. Pafwa nou priye se pa paske Bondye pa tande nou, oubyen se pa paske Bondye an kolè avèk nou, men se paske nou priye mal, se paske nou ap mande Bondye yon bagay ke nou deja genyen, kòmsi se konsa, lè w pa konn eritaj ou nan Bondye, ou fè tout vi w ap mande l pou menm bagay ke li ba ou genyen 2000 ans de cela. E se sa, se kòmanse di Bondye mèsi menm si ou poko genyen l nan men w. Men nou konnen papa nou se yon papa ki fidèl, se yon papa ki lè l di yon bagay se wi epi amèn, e ke tout sa l di li va fèt. Ann di ke lè w ap priye pou lapè, w ap mande Bondye lapè, lapè, lapè. Se pa paske Bondye pa vle ba w lapè an, men petèt ke mank de pè ke ou genyen an, se yon mank de rekonesans li ye. Kisa w panse si w kòmanse di Bondye mèsi pou sa l fè nan vi w? Si nan plas ke w ap mande l, ou kòmanse di l mèsi, kisa w panse ke nan plas ke w ap sipliye l pou yon bagay, w ap kriye nan pye l pou yon bagay? Wi, Labib di mande la jwenn, frape la louvri pou nou. Men li di tou yon moun k ap mande, ou sipoze mande avèk konfyans, avèk konviksyon. E sa se yon pati de remèsiman li ye. Se kote ke ou vin devan papa w, menm si ou pa genyen, ann di ti mamit diri sa, ou di Bondye mèsi pou ti mamit diri sa. Paske lè w vin devan papa w avèk yon konviksyon konsa, avèk pawòl li, paske lè nou pral devan Bondye, nou sipoze al devan Bondye avèk prèv. Ou wè sa m di nou an? Paske pawòl li di, tout sa li di se wi epi amèn. Li di ke li pa yon Bondye ki bay manti, sa pawòl li di. Men lè ou pral devan li, ou pral mande li, ou sipoze ale avèk konviksyon, ou sipoze ale devan li avèk prèv. Ok, mwen pa gen manje jodi an, mwen pa konn kòman pou m pral fè pou m manje, men kisa pawòl li di? Li di si zwazo yo ki nan syèl la, yo pa plante, yo pa rekòlte, yo pa fè anyen ditou, hein, men Bondye pran swen yo, konbyen nou menm ki plis enpòtan ke zwazo yo, li va pran swen nou. Ebyen, lè w pral devan l, ou sipoze gen prèv sa pou di, Papa, men sa w di. Ou di ke ou va pran swen m. Ou di ke mwen enpòtan pou ou. Ou di ke ou p ap lage m. Ou di ke chak jou w ap avè m jiska la fin du monde. Ou di ke w ap leve m lè m tonbe. Se sa pawòl li di. Lè w pral devan Bondye, ou sipoze al avèk prèv, epi avèk yon konviksyon ke sa ou mande an, ou va jwenn li pandan ke w ap di l mèsi, pandan ke w ale avèk yon atitid de gratitid devan l. Ok? Nan tout priyè Jezi yo, nou toujou wè ke l ap kase pen an pou l separe avèk disip yo, li toujou di mèsi. L ap resisite Laza, li di mèsi paske m konnen w toujou tande m. Ou menm lè w ap priye, kòman w al devan papa w? Wi, papa, m ap mande w tanpri. Ok, pa gen mal nan sa. Men, kisa w panse si w kòmanse chanje priyè ou? Papa, papa mwen vin devan ou, kote ke m ap di w mèsi paske w ap met manje sou tab lan jodi an. Menm si m pa wè kote l pral sòti, menm si m pa genyen l, men m konnen w fidèl. Mwen konnen pawòl ou di se wi epi amèn. Mwen di w mèsi pou manje sa a w ap met sou tab lan. Mwen ba nou defi kòmanse priye konsa, epi n ap wè kòman vi nou ap chanje, kòman relasyon nou ak Bondye ap chanje. Pafwa nou fache, se pa paske nou pa ta renmen gen yon relasyon avèk Bondye, men se paske sa nou mande Bondye an, li pa ban nou l, nou pa jwenn li. Epi kòm nou pa jwenn li, nou kòmanse ap fache avèk Bondye, men Bondye pa fonksyone konsa. Se tankou yon timoun, se tankou yon pitit ou genyen, li mande w yon piwili, ou pa ba li l, epi timoun nan kòmanse ap lage kò l atè, ap kriye, kòmsi l ap fè bwi pou l ka fè w wont, epi oke, pou ka achte kòmsi piwili an pou li oubyen sirèt lan pou li, epi konsa li ap pe. Men Dye pa fonksyone konsa. Avèk Bondye, menm si nou fache, menm si nou lage kò nou atè, sa pa enpresyone l, paske li konnen kisa ki bon pou nou. E lè w ap antre nan prezans li, gen yon fason pou w antre. E si ou wè ou mande Bondye yon bagay li pa ba ou l, se twa bagay. Se paske ou mande mal, oubyen sa ou mande an se poko lè an, oubyen senpleman li ba ou l. Se konsa. Se pa paske Dye pa bon oubyen Dye gon bagay kont ou ki fè lè w priye, sa w priye an ou pa jwenn. E ke jodi an m ap envite w pou w kòmanse kiltive yon atitid de gratitid anvè papa w ki nan syèl la, anvè fanmi w, anvè zanmi w, anvè pwòp tèt ou pafwa. Nou wè ke Labib di ke lè mesye an wè, lè Samariten an wè ke li geri, li retounen vin di Jezi mèsi pou sa, vin bay Bondye glwa, vin lage kò li nan pye Jezi pou l ap di Jezi mèsi. E ke alafen nou wè Jezi di konsa ke fwa w sove w. De ki geri Jezi ap pale si po l te gentan geri? Men Jezi t ap pale nan sans sa a de kè li, paske se pa sèlman kò li ki te gen lèp lan, men kè li tou te gen lèp lan. Se nan sans sa a Jezi di, Ale, fwa w sove w. Men nèf lòt moun yo, yo te sèlman geri eksteryèman. Yo t ap kouri al jwenn prèt lan, aprè sa pou prèt lan ba yo pèmisyon, aprè sa pou y al fè rityèl ke yo te konn abitye fè an, ap tiye bèf, tiye kabrit, fè sakrifis. Men non, Bondye pa mande nou sakrifis, li mande nou obeyisans, e obeyisans lan se toujou tounen vin di l mèsi, se toujou tounen repanti nan pye l, se toujou tounen vin di li mèsi pou sa l fè, pou jan li gran, pou jan li bon. Paske wi, li ban nou salvasyon gratis, tout sa li ban nou li gratis, men tout sa yo, yo koute l, oke? Yo koute li. E se paske li renmen nou ki fè li ban nou l, li te ka deside li pa ban nou l. Men kisa nou menm nou fè a sa? Jan pwovèb la konn di an, nou pa wè pi lwen ke zye nou oubyen nou pa wè pi lwen ke nen nou. Men lè Dye ap travay, Dye li travay depi nan rasin nan. Li pa sèlman travay nan branch lan ou wè an oubyen nan fèy lan ke ou wè an. Lè Dye ap travay, li travay depi anndan. Li travay depi nan rasin nan, li travay depi nan pwofondè lan. Paske Dye pa ba ou yon bagay a demi, Dye pa fè yon mirak nan vi ou a demi. Lè Dye ba ou l, li ba ou konplè e li ba ou an abondans. La, nou ka wè ke gerizon an pa t sèlman yon gerizon eksteryè, men Jezi bay mesye ki te retounen an yon gerizon ki konplè, yon gerizon eksteryè e enteryè. Nou sipoze rekonesan anvè li lè l fè yon mirak nan vi nou, lè li mete manje sou tab lan, oubyen lè li peye kay lan, oubyen lè timoun yo grandi byen, yo sòti homme de bien oubyen femme de bien, nou sipoze ka gen rekonesans pou sa tou. Se sa k fè kòmsi Jezi di nèg lan, ale, fwa w sove w, li geri l enteryè e eksteryèman. E jodi a m ap envite nou pou n kòmanse kiltive yon atitid de gratitid. Paske se yon bagay ki gen anpil pouvwa nan rèyn Bondye an. Se bagay ki gen anpil pouvwa sou vi nou, sou vi fanmi nou, sou vi zanmi nou, sou vi pitit nou. Ok? Mwen vle pataje avèk nou yon chante Zenglen, konpa ke mwen renmen anpil. Wi, mwen se yon gwo melomàn pou si nou pa t konn sa. Mwen gen yon chante Zenglen ke mwen renmen anpil ki pale de gratitid. M ap mete li nan kòmantè lan pou nou. Li vrèman bèl, ki vrèman, vrèman enteresan. Mwen te toujou renmen chante sa, mwen pa t konn poukisa, jiska jodi an, kote ke m ap fè videyo an e ke m di, waw. Mwen renmen chante sa paske li pale de gratitid e ke gratitid se Se yon prensip ki vrèman enpòtan nan vi yon moun, se yon prensip ki vrèman vital nan vi nenpòt moun ke li ta ye an, paske se pa sèlman yon fòmalite, men se yon stil de vi, yon stil de vi ki ka chanje vi w konplètman e chanje vi tout moun ki nan antouraj ou, ok. Mwen gen kèlke anons mwen ka ban nou. Ok, kote ke mwen t ap panse ouvri yon nouvo sesyon ke nou te ka fè lè lendi, yon nouvo sesyon ki va pale de relasyon, relasyon w avèk tèt pa w antan ke òm, relasyon w avèk zanmi w, relasyon w avèk fanmi w, relasyon w avèk patenè ou, kote ke nou va pale de sèks, kote ke nou va pale de yon pil lòt bagay ke sosyete kote nou grandi an yo pa oze pale de sa, paske si w pale de sa, sa vle di w se yon ti fini, oubyen ou se yon moun ki liberal, oubyen ou se yon moun ki pa bon, ok. Mwen t ap mande nou pou nou kòmante, pou nou di mwen ke si nou anvi sa, e ke si nou panse sa se va yon bon ide, nou ka kòmanse sesyon sa trè pwochènman. M ap vini a dat lan pou nou. E ke m pa konnen, m santi ke Bondye mete sa nan kè m, paske se yon bagay ki vrèman enpòtan pou jèn tifi k ap vini yo, jèn ti gason k ap vini yo, pou nou kòmanse pale yo de yon seri de tèm ke paran nou pa t, petèt ke pa t oze pale nou de sa, e ke m pa konnen, petèt ke apati de la nou ka kòmanse peti a peti chanje yon pakèt tabou. Nou gen dwa rele li lendi relasyon, oubyen nou gen dwa rele li kraze tabou. M pa konnen. N ap jis kòmante epi n ap fè m konnen kisa nou panse, kisa nou te ka sijere m, epi m pa konnen. Mwen di w mèsi paske w te gade videyo sa. Mwen renmen w, m ap priye pou ou. E a la pwochèn!